Bonjou, bonswa tout moun an jeneral, espere nou anfòm. E jodi an, se yon plezi pou mwen pou m vin pataje avèk nou yon eksperyans ke e mwen menm avèk yon seri de jèn gason Ayiti nou mete ansanm pou nou te fè. Donk, nou reyalize ansanm yon softbox, yon softbox ki ba nou limyè nòmalman pa rapò avèk nenpòt softbox ke nou te ka achte nan entènasyonal la. Donk, nòmalman, ou konnen kijan sitiyasyon peyi a ye, nou te ap redi pou nou te gen limyè pou nou te fè aktivite nou yo, swa lè n ap filme oubyen lè n ap fè live, e nou pa t ka jwenn li. Men mwen menm avèk kèk mesye nan MKS Production nou mete ansanm, nou reyalize yon softbox. E jodi a n vin pataje eksperyans la avè w, ou pral wè kòman nou kòmanse l, e kibò nou sòti avè l, kibò nou mennen l. Donk li vin reyalize ansanm avèk nou. Nou pral gade tout sa yo ansanm. Donk nou itilize aliminyòm, nou itilize katon. Donk pa vrèman katon pwofesyonèl, men nou itilize bwat katon an Ayiti, nou itilize glou, sa nou rele kòl la. Donk se bagay sa yo nou itilize e nou mete ansanm, nou fè mezi yo, nou mete e tout bagay ansanm, epi nou reyalize yon softbox. Donk nòmalman se softbox sa a, se avè l n ap filme la, se li menm ki ban m limyè sa a. Donk ann ale ansanm tousuit pou n al gade kòman reyalizasyon an te ye. Ok, sa se dezyèm faz la. Donk nou gentan fin koupe katon yo la kounya. Donk katon yo fin koupe, kounya n ap eseye moute box lan. Depi box lan fin moute la, limyè, wè li? Wè li la? Donk depi box lan fin moute la, jan w wè sa ye a la, nou pa manke anyen la pou limyè yo la. So, tout koupi yo fin fèt, tout koupi yo gentan fin fèt la, donk limyè a ap prepare. Twazyèm pati e pou limyè a. Donk se pati ki pi difisil la pou mwen menm jiska prezan. Gade w ap wè reflè yo kòmanse ap fèt. Donk se mete plastik lan, aliminyòm nan sou li. Donk mete aliminyòm nan se pati ki pi, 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 pi e ekstrèmeman enpòtan pou mwen. Donk fòk ou gen klou sa. Donk and then ou mete l sou katon an. Epi fòk ou genyen aliminyòm sa la ou pou ka mete l sou li la. Donk sa se twazyèm pati a. Donk pati ki pi enpòtan. Donk la nou kòmanse wè ki bò nou prale. Nou kòmanse vrèman wè kote nou prale la. Bon, e sa se youn nan lòt pati ki vrèman enteresan kote ke nou rasanble tou le kat e katon yo ansanm avèk aliminyòm nan ladann. E la nou pral fè bwat la kounya. Wè. Donk nou fè bwat lan la. Wè. Donk bwat la vin fèt konsa. Wè anndan l. Anndan l pa vrèman gen pyès espas ke aliminyòm nan. Donk nenpòt limyè ou mete ladann, limyè a ap reflete deyò. Epi sa w tande a, Kòmanse gen limyè, kòmanse gen limyè. Oh, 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 oh. Yeah, donk la nou prèske fini, ou konprann? Wè, gade eklè a. Wè diferans lan? Gade eklè a ti mesye a, wè. Yeah. Lè limyè a limen an, se yon lòt. Sou ki bò? Yeah, paske ou menm yo bezwen parèt k ap pale. Wè sa m di w la? Ou pa wè? Oh, wè. Wè. Men ou zo anpil. Fwòt anpil. Ah, ok. Yeah! E nan fènwa w pral wè bagay sa a, Yeah, man. Ou gentan tcheke yon limyè inverter pou mete anndan l tou. Alèz, man. Gen bagay, wi. Yeah. Ou la? Pandan w ap gade videyo sa, tou pwofite abòne, kite yon kòmantè e esplike ou menm kòman w te wè eksperyans lan. Donk èske se vre gen talan an Ayiti? Èske si peyi an te ba nou posiblite nou te ka fè anpil bagay? Donk reyalizasyon an se konsa l ye. Donk ou menm travay la nan men w, ou gentan konnen kisa pou fè. N ap pataje l pou rès mond lan ka wè, n ap tag lòt moun ki petèt pi pwofesyonèl pase nou konsa e pwodui yo a mennen nou pi lwen. Mèsi bokou.